Fòk zòrèy li pa pi long pase tèt ou. Pou eleksyon reyalize gen de preyalab. Youn nan preyalab yo se rezoud pwoblèm ensekirite a. Èske nou rezoud li? Nou pa menm avanse menm. Nou ta ka di gen ti avanse k fèt. De tanzawot mwen wè yo di lapolis touye 10 bandi, lapolis touye plizyè bandi pou Vitelòm, lapolis tiye plizyè bandi anba lavil la. Wi men pou kantite bandi k genyen, touye 10, touye 15, touye 20 pa rezoud pwoblèm nan. Bon ou mèt touye 5000, èske l rezoud pwoblèm ensekirite a? Nou gèlè konn e ti bandi k atè a. Nèg yo anpil wi. Nèg yo kraze, bon pa kraze prizon. Nèg yo ouvè prizon pou yo pran moun wi deyò. Penitansye nèg yo lè yo ouvè pòt la yo fè moun yo soti a. Te gen plis ke 3500, 3700 prizonye anndan an. Kote moun sa yo ale? Nan baz gang pa vre? Ann ta di gen kèk yo te retire ki gentan lage pye yo, ti Dimitri Ranou, ti Jan lagel sivil nou, mèt Jòj di l malad li menm, yo te kidnape l. Gen kèk moun ki gendwa pa jis antre nan gang nan k al pratike l. Men majorite moun yo nan gang yo ale. Donk kantite moun gang yo te genyen, epi yo pran yon ekip penitansye, yo pran yon ekip nan Kwadèboukè, mete sou enskripsyon y ap fè atè a la a. Gen anpil bandi. Donk lè w di w touye 5, ou touye 10, ou pa rezoud pwoblèm nan. Anplis se pa touye bandi tou ki rezoud pwoblèm nan. Se pa touye bandi ki rezoud pwoblèm nan. Ou gen pwoblèm densekirite, e la je parle de l'insécurité criminelle, ou gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt dispozisyon pou pran pou rezoud li. Si youn nan objektif nou se rezoud pwoblèm ensekirite a epi al nan eleksyon, kòman èske Leslie Voltaire ta kapab gentan di, hein, eleksyon 15 novanm? Referandòm vle di kisa pou mwen? Bon, pa pou mwen, se sa l ye. Se yon konsiltasyon. Ou mande popilasyon an sou yon sijè done e ke li ba w avi l. Lè l ap ba w avi li, li ka di w wi, li ka di w non. Ok? Referandòm nan se yon vòt ki pèmèt avèk ansanm sitwayen yo pou yo apwouve oubyen rejte yon mezi ou pwopoze l oubyen de desizyon ou pwopoze l sou yon sijè. Si l dakò, li di w wi, l apwouve desizyon an. Si l pa dakò, li di w non, ou rejte l. Mentnan, pou l rejte desizyon an, oubyen pou l aksepte l, fò l konnen sa bagay la ye. Kòman èske popilasyon an poko konn absoliman anyen ki nan konstitisyon, ou gentan prevwa ke w pral fè referandòm nan 11 me? Tèt Leslie pa dwat? Ebyen, M pa konprann Leslie menm. Mwen te di l deja, pou eleksyon an fèt, fòk gen de preyalab, men m te di nou tou, nèg yo te di kèlkeswa la sitiyasyon y ap fè eleksyon 2025 la. M te di n sa wi. Ou sonje m toujou di w, Ariel te vini l di, lane 2023 c'est une année électorale, m di l mantò. Ariel tounen l di, ane 2024 est une année électorale, m di mantò. Enben w wè pou 2025 lan, enfòmasyon mwen genyen an di m, kèlkeswa la sitiyasyon, y ap fè eleksyon 2025 lan. E Voltaire dans ses dires, Voltaire dans ses déclarations, mwen tande li di, jan yo di an Ayiti a, Voltaire antre nan bay slogan tou wi, y ap fè eleksyon an le ou la fason. Donk si y ap fè eleksyon le ou la fason, donk pare nou pou nou jwenn yon referandòm ki ka sinonim de tout kalte bagay.